Sajès nèt ale! Bon, pou dosye Rutshelle la, e fon ti, avan menm nou pale de kisa Rutshelle di, kisa k bagay, pale nou de kolaborasyon ou menm avèk Rutshelle. So, kote sa sòti? Like, e kiyès ki te kontakte lòt, kijan n te fè kolabore, ki moun ki te fè link up lan, kiyès ki te sèvi pon, kòman sa te kòmanse pou ou menm ou te vin fè kolabo sa? Kòman sa te fèt? Monchè, ou konnen, m te toujou ap fè featuring avèk anpil lòt atis e fanm ki pa ayisyen. Epi m te di, si pou Kay antre lan peyi a pou l antre, fò m fè yon mizik avèk yon ayisyèn. Ok? E pandan m ap konpoze, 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 monchè m p ap ba w manti, li te 2 zè di maten, m sonje byen. Epi m jwenn, wi, mwen kole, m di, oh! M leve sou kabann nan, plap, m monte sou kibòd la, m kòmanse konpoze. Monchè, m ekri, ekri, m voye de twa pawòl, paske fò m di w ke papa m se yon nèg ki ekri byen tou. M voye de twa pawòl pou papa m, misye ekri, epi m te fin ekri premye stwòf la, misye, epi se misye k vin ekri pawòl, Flash ou pa bon, Kodak ou flou, foto w fè a pa sanble m. Ou vle pale de papa w? Papa m. Ok. Papa m, misye ekri pati sa, epi misye voye l pou mwen. Mwen te met de men nan tèt, m di misye, kèt, sa a move. So, m fin fè mizik lan, tout bagay, m vin di kèt, kiyès, m fin ekri tout pawòl yo, m di kiyès m pral mete sou mizik lan. Chèche, nou chèche, monchè m pa sonje kiyès ki te di m sa, e, epi m t ap gade l sou entènèt, epi m di, kèt, mesye, gad yon boul talan, mesye. E gen anpil moun k ap kritike, ap di, a non, monchè, ou pa ka fè mizik la Rutshelle, li gen twòp zye sou li, gen de bagay negatif ki bagay. M di, mesye te di m. Ou wè mwen menm, nèg pa janm tande non m nan okenn bagay negatif. M pral fè mizik pou mizik. So m pa konn nan bagay sa. M fè 14 featuring deja, jan m di w lan, se pa yon bagay, se sa l te ye pou mwen, fè mizik. Epi monchè m fè l, epi m kontakte l, epi m rele l nan telefòn, m di l, monchè, m gon mizik ke m ta renmen pou. Eben, si w rele l nan telefòn, si w rele l nan telefòn, nou te konn pale deja, e nou te gen. Non, non, nou pa t vrèman konn pale. M rankontre Rutshelle gen lontan. E lè sa, se te Ayiti, m te fin jwe avèk Carimi, m te rankontre l. Lontan. E, men m pa t janm vrèman, nou pa t janm vrèman an kontak. Epi te gen manadjè l alepòk ki te New York, e ki te rele, m bliye sa, se yon basis misye ye. Misye te, alepòk, misye te New York, epi misye vin ban m nimewo, m kwè se misye ki te ban m nimewo a, m vin kontakte l. Epi pandan l te New York, m tou fè l vin nan studio a. Alò m rele l, m di l sa. Epi, lè l vin nan studio a, l chita, epi m play mizik la. Epi l ap tande mizik la, epi l fè, woy! Gad kijan m pral byen pase. So, moun nan wè son, kòmsi son mizik ki pral hit. Epi l kòmanse, fò m di w ke son moun ki gen yon gwo talan menn. M pa travay anpil moun ki al dèyè mikwo a, epi ki pa pran tan konsa menn. Son moun kèt m gen anpil respè pou nivo talan l, son bagay anraje. Li parèt dèyè epi l kòmanse lage. Men gen de bagay ke m potko fin fini kòm pawòl, m di l bon, kòm nou poko fin chita sou yo, m a fin fini l, e se lè sa m pral fin fè premye kanaval Ayiti a avèk Kay, epi m di l la vin nan studio. Epi se konsa m vin fini mizik lan, lan Bax. E so son moun dirèkteman koneksyon yo trè bon, paske li te wè ke posibilite a pral ekstwòdinè. E mwen menm son nèg ki te toujou open avèk featuring jan m di w la. Epi m wè ke talan, m di bon, paske gen de moun ou konnen w fè de featuring avè l, lè w fin fè featuring nan, w di kèt, nan kisa m ye la? Ou konn sa m ap pale a Franco. Sa rive w, ou fè de featuring epi w di kèt! Sa m fè la? Ou konprann? M pa pral site non, men sa rive m. Èske w konprann? Men sa, ou konprann? Sa, monchè, m fè featuring nan avè l, m di, humm! M di m pral pete plafon vre. Ok? Paske ki sa k on featuring? On featuring, Bon, ki m pa vanse nan twòp bagay sa w t ap di a. So, se konsa m rankontre manmzèl. Ou mèt pale, ou mèt pale, brother. E live nou wi, man. Wè. E live nou wi. Wè, so, m rankontre manmzèl e m ka di w ke li te enstantane, m te konnen ke se yon moun ki pral fè bagay la pral eksploze. E vreman, man, lè mizik la lage, man, se te youn nan premye mizik la m fè, lè m fè, m te fè, m te koupe mizik yo ofiyamezi lè m ta pral prezante Kay la. Se youn nan mizik moun yo annik tande. Lè m desann Ayiti, epi m wè mizik la te gentan take off, sa vle di lè m pral fè vant siyati album nan. M te wè mizik la gentan take off nan peyi a. So, se yon mizik, se youn nan mizik nan karyè mwen m ka di w ki fè yon gwo, gwo manman hit. Se pa sèlman isit, se yon mizik ki vin mache Matinik, Giyàn, Gwadloup, e tout kote m fè avèk Rutshelle, se de kote ke nou fè plen kote, on va dire kòmsi, e ki toujou eksploze. So, se yon mizik ki pote anpil, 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 anpil pou djaz la, pou nou tou le de. Paske se sa m pral di w, kisa k yon featuring? Yon featuring, se ke m fè mizik la avè w, ou jwenn fanatik pa m, mwen jwenn fanatik pa w, nou youn ede lòt. Epi nou fè yon mizik pou ke tout moun pral apresye. Jodi a menn, e èske Rutshelle pa touche a makèt mwen an, kote ke m te konn ale yo? Wi! Èske jodi a mwen menm, e paske kansè m pral di w, m reyalize fè de bagay avèk kansè, pa egzanp, Okap, de bagay ke, menm avèk Carimi, ke m pa t janm fè, gen kantite moun ke m pa t janm fè, men gras a kansè tou, e menm si se tout ka, m pa pral di tout kay tou, tout repètwa kay la tou, men kansè se youn nan mizik ki te mete n sou, so, mwen m toujou gen anpil apresyasyon pou sa l pèmèt mwen fè a, e bon, m. N ap big up Jan 12 ki anba live la. Non, sa, li pa ta ka pa la. Li pa ta ka pa la. Zen! So, so, ann avanse non la. Wè, so, e, m ka di w ke se yon mizik, se yon mizik ki pote pou nou tou le de, ki se yon mizik ki fè gwo hit, e se yon mizik ki fè manmzèl fè kòb, se yon mizik ki fè n fè kòb, sa vle di ke se yon mizik ke nou tou le de nou benefisye. Paske gen kèk fwa mwen menm mwen konn nan kèk festival oubyen nan kèk pwogram ke m ap jwe oubyen m konn ap gade, nou konn jwe l ansanm pafwa lè ni Kay la ni Rutshelle la. M konn swiv kèk bagay. O wi, nou fè l Kanada, nou fè l tout kote. Matinik, Gwadloup, Kanada, e Ayiti. E se sa k bèl, se ke lè w rive nan yon festival, ou konnen ou ka jwe mizik vit. Se lè w jwe yon mizik dous konsa epi ou wè tout moun de bra anlè ap chante mizik la avè w, malgre se nan yon festival. Festival la papa se mayo anlè, mouchwa anlè. Ou konprann? Se, si w ka fè sa avèk de seri de mizik, se de mizik ki fè m sa kankou Bikini Fest, epi m parèt m jwe kriminèl avèk kansè kòmsi epi m wè de bra tout moun ap chante, se sa yo rele fòs mizik, fòs mizik. Men, èske te gon deal antre nou? Paske de nos jours, m gen de atis ke mwen menm, m pale avèk yo pou de pwojè. Ase souvan yo di m, bon Franco, ou konnen, pa rapò avèk efò w fè deja, moun ou ye, e monchè, e nou pa ka mande w kòb. Oubyen, ou pa ka mande m kòb. Men, e, ou konnen kounye a gon chanèl YouTube, èske n ap gen 20 pousan sou chak sa k antre, dadada. Èske te gon deal ant ou menm avèk Non, pa t gen deal, pa t gen deal ke sa, paske premyèman, e, se yon mizik ke m fè de A a Z. Sa vle di ke se mwen menm, m annik parèt, pawòl ekri, mizik ekri, tout bagay fèt de A a Z, epi m just te bay. Sa fè youn. E, lè w gen deal, se kòmsi se yon moun te ekri yon bagay, se yon moun, but se yon mizik ke m te fè de A a Z, ki fin ekri, epi m di, men, men, Rutshelle benefisye anpil, poukisa m pral di w sa, paske lè m ap jwe avèk Rutshelle, Rutshelle se pwomotè a k peye l, se pa mwen k peye l. E Rutshelle se yon moun, ke w vle l, ke w pa vle l, nan tout prestasyon ke m fè ak Rutshelle, Rutshelle te toujou touche plis pase m nan chak prestasyon. Lè w di plis pase w, plis pase Kay? Plis pase mwen menm pèsonèlman, kòmsi ke sa vle di ke li benefisye, kite m di w yon bagay, sa vle di ke Rutshelle se yon moun ke nan chak prestasyon men, bon, m pa renmen pale chif bagay moun, bagay, men. Wè, wè, fè ti pale wi men, paske emisyon an gon non, se zewo tolerans. Wè, wi, sa vle di ke se yon moun ki benefisye anpil de li, paske ke w vle l, ke w pa vle l, men, m fè 5 dat avèk Rutshelle. M fè 3 Paris, on Gwadloup, on Matinik. Brother. On Gwadloup, on Guyane. Rutshelle, Rutshelle pete plafon, man. Rutshelle pete plafon, kòmsi, sa vle di ke, pa bliye ke Rutshelle ap touche pou on grenn mizik, lè l monte sou stage. Gen moun ki pa wè sa. Men mwen menm m fè tout nwit la m ap jwe. So, ke w vle l ke w pa vle l, Rutshelle benefisye anpil de sa paske se vre ke li, pou tout nwit la mwen menm, ke w vle l ke w pa vle l, m ap touche mwens pase lòt ki chante on mizik, ou konprann? Men li pa, sa pa yon pwoblèm pou mwen paske pou mwen se ke moun nan deja vini, nou fè hit la ansanm, se hit la k mete nou kote n ye a. So, sa pa deranje m ditou. Oh, sometimes ou vle fè nou konprann ke pafwa Rutshelle pa bezwen te nan afich kòm Rutshelle, e lè nou menm nou kontakte l, si yon pwodisè, kòm si yon moun k ap fè pwogram kontakte nou, nou fè Rutshelle vin antre nan package pa nou an. Non. M toujou fè ke se pwomotè a k peye Rutshelle. M pa janm vle, paske m pa vle si manmzèl ap mande 3000 dola, pou mande 3000 dola l. Èske w konprann? Nou te toujou vle sa. Si manmzèl mande 10000 dola, se li k mande 10000 dola l. E sa rive ke Rutshelle jwenn de kòb ke mwen m pa konnen tout kòb li ke l touche. M konnen, lè pwomotè a ka di m, a monchè, Rutshelle koute m plis pase kay. M di misye kòman? Wi, pou peye tikè, pou peye sa. Men m di kèt. Manmzèl vo. Èske w konprann? Paske gen de moun ki pa vle reyalize sa. Manmzèl ka fè pri l jan l vle. E sa pa deranje m paske menm si se nou, se mwen ki te fè mizik lan, men manmzèl ka, menm si l mande 10000 dola pou prestasyon l lan, li mèt mande l paske kòb pa l, kòb pa l se kòb, wè, kòb pa l se kòb pa l, kòb pa m se kòb pa m, so m pa t janm antre lan lojik sa e m panse se te pi bèl bagay nou te fè paske ou pral tande wi m pa t peye sa, m pa t peye, m pa t vle antre lan bagay sa. Bon bagay man. So, toujou sou dosye Rutshelle lan. E tout moun la pa san savoir ke nou t ap gade yon videyo kote Rutshelle t ap fè yon live avèk yon moun, m pa raple m non li, e pa tout moun mwen menm m konnen, ou konprann, so m t ap gade live. Ok, bon bagay. Kote ke yo t ap, yo te di l gen de moun, a kiyès atis li pa ta renmen retravay ankò, dadada. Men gen de moun li travay avè yo ke l regrèt ke l te travay avè yo, ou di mwens, li p ap janm travay ankò, se te just yon eksperyans. Men kisa w panse de sa? E l te fè pati, e ou menm, ou menm Richard, ou te fè pati de moun ke li swete pa janm travay avè w ankò. Èske ant ou menm avèk Rutshelle te gon bagay ki mal pase? Kote refleksyon sa sòti? Poukisa chwa pa deside travay avè w ankò, byen ke kòb la fèt deja? Monchè m pral di w yon bagay la e ou ka s on nèg nou konnen m, nou pa janm tande m nan bwi, non m pa janm site, m pa yon nèg kòmsi adwat agoch ou pa janm, se pa yon nèg ou janm tande ke ki lan anyen ok, m fè 14 featuring, jan m di w avèk plizyè moun, m pa janm gen pwoblèm. Jodi a m ap pale avè w la, Si m di w m bon, m konn poukisa Rutshelle fè sa, m pa ka di w li jodi a. E se sèl li menm ki ta vreman ka di n pou ki rezon. Men, si Rutshelle di l lan yon sans ke li pa ta swete travay avè m, oubyen, alò, travay avè m ankò, gen dwa pa janm rive fè yon hit kankou kansè ankò, m ap konprann. Èske w konprann? Paske, refè yon mizik avè m ki pou bat kansè, l ap difisil anpil e m ap konprann li. Èske w konprann? M ap konprann li. Men si kounye an moun nan pa vle travay avè w, m pa gen anyen m ka di pou sa. Ou konprann? Èske kansè pa reyalize anpil pou Rutshelle? Wi. Èske kansè pa reyalize anpil pou mwen menm? Wi. So, si se lavi ki fèt konsa, man, kèt, mwen menm m swete l tout sa k genyen de byen, m se yon moun ke m renmen anpil antank atis. Richard, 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 banm di w yon bagay. Banm pran ti moman. Mwen menm, m se yon nèg, emisyon nou fè a li rele Zero Tolerans. Like, m se yon emisyon m fè a tanperaman m. A tanperaman m, sa vle di, M son moun k ap di moun nan jan bagay la ye an, kit ou kontan, kit ou pa kontan, se li l ye. Sa se mwen. Ou ka, toujou gen moun ki pa renmen. Men ban m di w yon bagay. Èske menm yon segond oubyen menm yon ti tan yon fwa pa t janm gen yon ti diskisyon, yon bagay ki te mal pase, kèlkeswa jan l ye a, pou te konnen Rutshelle te gen yon entansyon konsa pou l pa janm travay avè w ankò? Paske ban m di w klè, ou fè yon mizik avèk moun nan, li se yon siksè. Tout atis renmen siksè. Richard fè tout trajè yo, fè tout pakou yo, ap fè de moun fè siksè. Tout moun renmen siksè. And then, kounye a pou Rutshelle deside pa janm travay avè w ankò, pandan ke l ap fè kòb a mizik lan, sa vle di li p ap travay ankò, li pa deside, this and that. M panse gon bagay. Si ou menm ou pa menm gon entisyon, oubyen gon ide, fè yon ti pataje l avè nou non. M pral di w yon bagay ki pi etone m. Ou konn poukisa m di w ke m trè etone? Lè Rutshelle fè 1 milyon, m tèks li. Bon, epi dayè, m pa panse, ou konnen ke nou gen dwa panse yon pakèt bagay ki pa sa. Paske, si Rutshelle te fini, li pa m, Rutshelle pa t ap swiv mwen sou Instagram. Èske w konprann? Gen yon pakèt bagay ke nou pa reyalize. So, Lè l fè 1 milyon, m tèks li, m di l, Rutshelle, monchè felisitasyon e ke bravo, sa pa rive tout tan. Epi l ekri m, mèsi Ti Rich, m apresye sa anpil. Èske w konprann? So, se poutèt sa m ap di w, lè bagay la rive mwen, pou mwen, s on etonman l ye, you know, se li menm sèlman k ka di l. Franco, m ka di w sa jodi a, mwen menm, m pa chèche, m pa yon nèg ki pral chèche bay tèt mwen pwoblèm tou. E m panse ke e si Rutshelle vle di l poukisa, l ap di l yon jou. Men sa w pa reyalize, Rutshelle di l, epi tout moun ap pale de sa, tout moun ap pale de sa. Jodi a, tout moun ap pale de sa, men Rutshelle pa janm repale de sa ankò. Èske w konprann? So, m pa, jiska prezan m ap pale avè w la la, jan m di w la, li tèks mwen, ki lè Rutshelle rive yon milyon? Il y a 2 semaines de ça. Il y a 2 semaines peut-être. So, li pale avè m. So, e gen de lè, gen moun gen de reyaksyon, se apre, petèt ke l te gen yon bagay, men m pa janm, kòmsi m ta di w, gon pakèt bri k ap toujou kouri, a wi, Richard ta Rutshelle, Richard. Wè mwen menm, m kenbe yon relasyon pwofesyonèl, paske mwen konnen se yon biznis li ye, paske m pral di w yon bagay, ou wè lè w ap fè mizik a yon fi, ou vin gen yon relasyon, monchè, gon kote k rive, moun nan pral feel ke fò w goumen pou li. Sa vle di pwomotè sa poko peye l, fò w ta goumen pou li. M pa t janm gen bagay sa, nou toujou te pwofesyonèl e nou desann sou stage la. Ap toujou gen pawòl anpil. Ap toujou gen sa, se fanm a gason, ap toujou gen pawòl anpil. Men jodi a, m ap pale w klè, sensèman, m vreman pa konnen men. E bon, m ta swete yon jou ke l di l. E jan m di w lan, ou pa janm tande kòmsi mwen menm m ap fè bwi a dwat, ou tande, Franco, tann dat m nan biznis la, ou pa janm tande non m site non okenn bagay. Yeah, bon bagay. You know, so hopefully. Gade, men èske sa pa deranje w? Pou pa rapò ou konnen ke jan ou te ou ret lakay ou jwenn yon mizik, yon mizik ki nan sans, ki pral hit, ki pral fè gòl, ou rele moun nan, ou mete l sou mizik sa, jodi a l ap viv de mizik la, l ap fè kòb de mizik la, and then ou wè l li di nan yon live ke li pa estime, li pa swete janm travay avè w ankò. Kijan w konprann sa? Ak tèt ou pou kouche pou di tèt ou, kèt. Èske sa pa deranje w? Kisa w di? Kisa w di lè w tande sa menm? Si w kite de bagay konsa deranje w, lan biznis lan w ap fou. Ok? Paske mwen menm, m se yon nèg, le moman ke w kite sa deranje w, se paske ou pa kwè nan tèt ou ankò. M pa ka kite, m pa ka kite yon bagay konsa deranje m. Ok? E se sa ki vin anraje a, paske e gen de moun ki di m, yo monchè men bagay sa, kouman l fè pa deranje w? Kouman l di, M di tèm di w, manmzèl gen dwa di sa l vle. Pa gen anyen k kanpe manmzèl pou pa di sa l vle, ou konprann? So, li pa ka deranje m paske m konn kiyès mwen ye. Èske jodi a ke si Rutshelle di l p ap travay avè m, l ap anpeche m fè yon hit ankò? Non. Èske jodi a l ap anpeche Rutshelle fè yon hit? Non. Apa Rutshelle ap degaje l trè byen, li lage yon mizik la, e rete la k ap degaje l trè byen. So, e si se sa l ye, gon jou, Petèt ke l ap vin rele m. Epi mwen menm m pa yon nèg ki pral, ki ta anvayi Rutshelle, ki pral pale avè l. M konnen gen anpil moun ki se pa sa yo ta swete tande. Paske tout moun se vakam nan. Fò yo bay vakam nan. Non men fò vakam nan, fò l vrè. Ou pa ka deside di yon bagay ki pa vrè. Egzakteman, m pa ka lage yon bagay ki pa reyalis. Èske w konprann? E, men m dezole pou m di tout moun ke sa yo t ap tann nan, kòmsi m ta di w gon zen k te pete, m te, monchè, m te renmen a Rutshelle, te gon bagay. Pa gen sa. E sa m ap di w lan. So, pral toujou gon pwoblèm, m panse ke se li menm sèlman ki ka vin di, monchè, Rich, men sa m te genyen. Epi li ka tèks mwen kareman dirèkteman. Ou konprann? So, tande yon pakèt istwa site. Yon pakèt istwa, ou konprann, ki di, e, men m pa ka di yo kareman paske m pa konn si e vre. Sa vle di ke Rutshelle di sa l di an, men m pa konn nan ki lide l di l. Ou konprann? So, hopefully, one day l ap di m. Ok. Men èske ou menm, pa rapò avèk jan ou te konn pale avèk li, ou jis wè yon bagay konsa, ok, se vre ke l pa deranje w, men èske ou pa tèks li pou mande, Rutshelle, what's going on? Pou travay nou gen ansanm, jodi a m ap gade sou entènèt kote ke yo di w ou pa swete travay avè nou ankò, ou pa ekri l sou sa? M pa ekri l sou sa, paske m panse ke si on moun pran desizyon pou l di sa, sa vle di ke se li k konnen sa k genyen. Ou konprann? Mwen menm pou mwen, on bagay konsa, paske ou fè, nou fè petèt 2 zan edmi, nou lan tounen ansanm. Ou konprann? So, pou mwen, m pa t gen pa t gen okenn bagay. So, si soudènman li gon bagay, petèt ke m panse ke li menm, li pou ta fè l, pou ta tèks mwen, di, yo, men pwoblèm mwen gen avè w, men sesi m gen avè w, epi li ta eklèsi. Ou konprann? Se pa kòmsi ou tande bagay la. Men pou mwen, li pa deranje m jan moun panse an, paske mwen menm m di, ah, petèt manmzèl di, monchè, on hit kankou kansè, m pa pral fè on hit menm jan konsa avèk Richard, pito m pa fè l. Si se on lòt bagay, m ap konnen. On jou m ap konnen, paske l ap fò l di l on jou. Men nou gen dwa panse pwoblèm nan pi grav ke sa, epi li pi piti ke sa. Li pi piti ke sa. Kidonk, nou, ou menm, ou pa konn sa bagay la ye, e ou pa poze kesyon tou, li poko janm tèks ou pou l di w, lè m te di m pa deside travay avè w ankò a, men tèl rezon, tèl rezon. So la, nou pa ka enpwovize, nou pa ka just deside di sa n vle, n ap swiv. M ap swiv, m ap swiv, m ap ret la. Bon bagay. Bon, Richard. M ap konekte sou Franco Love pou m konn zen an. Nou pral ekri Rutshelle paske se sur e fò nou pran Rutshelle nan emisyon an, Zero Tolerans. Donk m sonje m te ekri l deja e li ka poko reponn men Zero Tolerans ap pran tout atis nèt sa se objektif nou se plan nou. Wi Richard men nou fè nou fon bèl rale aswè a nou pran yon nonb de tan nap pale se de rap kreyòl. Bon, mwen menm, m te fè pa di l kareman, paske m te youn nan nèg ki te travay avè l. E nan tout biznis, ou bezwen tout, ou bezwen balans lan. Se balans sa a ki pou pèmèt lòt moun apresye sa yo genyen an. Sa vle di ke fò w gen rap kreyòl, fò w gen rasin. Se domaj rasin nan pa egziste menm jan l te ye a lontan an. Ok? E fò w gen, paske evolisyon fò l fèt. So, m kont nèg ki panse, te m di yon bagay, te gen salsa pandan 10 an, 20 an. Ou, jodi a gen reggaeton, ke w vle l, ke w pa vle l, m son nèg ki tande tout bagay, m son nèg ki, J Balvin se youn nan nèg ke m renmen anpil, sot nan J Balvin, tonbe nan Maluma, tonbe nan Bad Bunny, tonbe tou, so, fò ka gen sa. Jodi a ou pa ka vle yon makèt ayisyen, pa gen lòt tandans. Paske se li ki pral fè bote epi kòman ou pral vini pou rive Ayiti. Sèl bagay m pral di nou ke mwen menm mwen vle. Pa eseye fè rap la poutèt pou l fèt poutèt pou l fèt pou Ayiti sèlman. Mwen menm m pa vle sa. Paske fò ke li ka fèt pou nou pa manje sa, se kòmsi monnen an sèlman. Fò kòmsi nou ka fè yon bagay, yon bit epi, epi l tonbe bip, epi l tonbe lan men yon nèg Bèljik, epi nèg la di, hum, kiyès sa? Sa vle di ke, e nèg yo kòmanse ap fè sa wi, m kòmanse kontan. Se tankou, e poutèt sa m di w, m kontan lè m ap gade Andy Beats, m renmen ouvèti despri misye, e Magic Touch, m renmen ouvèti despri nèg yo. Kòmsi, pou mwen, fò gen sa. Ok fò gen ouvèti despri sa yo pou ka ke pou rap la pa rete la sèlman epi ou di a wap mennen. Mennen kisa? Mennen gon mennen gon limit ou pa vle ke limit sa diskite. So an jeneral men. Se sak fè men yo. Se nou gen opinyon de rap ou mèt avanse wi frèm. Se sak fè men you know lè Wendyy te vini men yo pou mwen se te yon chòk kòmsi pou mwen lè m wè misye epi misye te open video misye te ouvri kòmsi misye te, kòmsi vreman ap chanje game nan, m di, humm! M di, ah! Kòmsi piti a, piti a fre. Ou konprann epi misye te gen swag, misye te gen, you know, wè, misye son nèg man ke, ke w vle l, ke w pa vle l, epi, ou sonje, e, kòman mizik sa te rele ankò a, e, mizik, e, mizik kote ke, e, misye ap pale a tèt li a, youn nan de prèske dènye albòm li, kote misye ap pale a tèt li, epi misye ap pral goumen ak, yo, brother, lè m gad sa, m di, humm, Ou konprann? So, fò gen, fò gen bagay sa yo, fò gen divèjans sa yo, fò gen, fò gen diferan bagay sa yo. Bon, bon bagay man. So, e nou, nou te vrèman renmen e opinyon w de, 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 de rap kreyòl lan. So, m panse gen anpil rapè anba live lan, e gen anpil fanatik rap e k ap tande, epi y ap avanse. Ou konn sa m anvi di moun yo, mesye, Pou jan m son nèg ki kwè nan tòg mwen, ki kwè nan street, pou moun ta oze di Franco Love ap douko. Ou konnen an karantèn nan, ou pa fè lari, lè w resi sòti ou gon ti machin ki deyò a, tout moun wè w gentan bèl bagay. Depi w di m ap douko e bèl ou genlè m bèl. So atis nou pa ka douko, Franco Love pa nèg k ap douko. Nou konnen nivo, nivo, nivo OG mwen, m p ap ka douko. Bon bagay. So ann avanse. Nou rete 2 kesyon sèlman. 2 kesyon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Eske Antouka, m ap trip wi la menm. M p ap ba w manti non. Hein? N ap trip, n ap trip nòmal la. Oh, m santi m alèz. Wè moun yo k ap goumen avè nou la, y ap fè n sote kesyon yo, fò n al nan dosye, fò n al nan dosye. Men mwen m alèz wi brother. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Yo, bon bagay. So, E aprè mizik, kisa nou kapab di de kòmsi e Richard e se sèlman de èske pa gen lòt biznis ou fè aprè mizik, pa gen lòt bagay, ou pa gen lòt bagay ke ou fè, ou viv de lòt bagay melanje avèk kòb ou fè, ou fè biznis, ou pa gen sa? Tande, jodi a, si yon mizisyen ap fè enteresan, ke l pral kenbe se mizik sèlman ki pral fè l viv, va. Va. Bay tèt ou manti. Pase. Fè, fè afè pa w. Va, m di w. Pase mizik lan, mwen m toujou di, ou konn sa mizik la ye, m pral aprann tout moun sa la. Mizik la se yon pon li ye. Se yon pon ki pèmèt ou fè lòt bagay. Se pandan w lan pon sa, pon an wo. Pon an, pandan w lan pon an, ou rankontre tout moun. Men pon sa, dlo gen pou l pase yon jou pou l kraze l kanmenm. So pandan w lan pon sa, pran tout moun ke w ka jwenn woulib ladann nan. Pou w ranmase l, pou w aprann de yo, pou w al lakay ou avè yo, pou w konnen, pa chita paske ou lan first class la, epi w chita lan first class la, ou pa pale a moun akote w la, paske moun akote w lan se li ki pral montre w ki ti biznis li fè, kisa l genyen, Kisa l fè pou l fè ti kòb li. M aprann anpil nan moun. M son nèg ki pale a tout moun. M pale a tout moun, m pa bezwen konnen kiyès ou ye, a vle di ke ke se machann, ke se bagay, m pale a tout moun paske se de moun sa yo ke w aprann kisa w ka fè. So, pandan w la ou anlè a la, ou toujou ap aprann, e se konsa mwen menm, wi, m gen lòt ti bagay ke m oblije fè sou kote, sa vle di ou oblije, pa egzanp, ou antre nan ti real estate, ou achte ti kay, ou achte tè, mwen m toujou di sa, e m p ap ba w manti, premye fwa m te rankontre Roody Roodboy, m di misye sa, m di misye ou wè sa, ou wè tout sa, e mande Kenny, Kenny ka di w sa tou. M di misye ou wè tout sa la, se yon bobin li ye. Ou wè yon jou, ou pral mache la, w ap antre la, yo p ap konn kiyès ki Roody. Yo p ap konn kiyès ki Richard. Paske tan pa w la ap fin pase, yo p ap konn kiyès. Men w konn sa k ap bèl, se lè w antre yon kote w fre, epi w chèlbè toujou, paske w te jere jenès ou. Sa vle di ke ou pran ti kòb ou, olye, m pa kè nèg ap di m yo, o nèg te mete fo Rolex, epi, yo te mete fo Rolex, men yo gen 4 tè. Ok, nèg te gen 4 tè, paske lè biznis la kanpe, tè yo ap la, gen kay k ap sou yo. Tè yo ap la, kay yo ap la. Exactly. Kay yo ap la. So, evidamman, nou fè sa, nou fè sa tou, nou oblije fè l, paske mwen konnen gon jou k rive, man. Ou konprann? Ou p ap menm vle rele m sou live ankò. Ou konprann? Ap rive konsa. Bon bagay, monchè, nou te vrèman, nou te vrèman pase yon bon moman avèk ou. Se byen domaj, e menm dosye Rutshelle la nou p ap manyen, paske fanatik yo di non, e n ap kite dosye sa. Bon! Yo t ap touye w. Y ap flanbe w, piti. Y ap flanbe w. Bon, bon bagay, man. Mwen menm pèsonèlman, m santi m edifye. Gen anpil bagay ou di de Carimi, e de istwa ou, de bagay, e imigrasyon, dadada. But, monchè, m te kontan konnen ou de ou, paske m konnen kisa m konn pase, m konnen kisa lòt atis parèy mwen yo pase, m panse gen de etap, m panse gen de etap ou pa t pase. Monchè, ou wè vi mizisyen ayisyen, nou gen anpil bagay an komen, man. Nou gen anpil bagay an komen. So, E nou konn frap gwo vès. Dams Rente Car ki anba live lan, bon bagay. Nou gen anpil bagay an komen. Yo, e sa fè m santi, li enpòtan pou yon nèg toujou rete reziste, toujou rete konfyan, toujou rete moun ou ye a, paske e pwoblèm yo, yo tout kote. Sa w viv jodi a, pa panse entèl pa t viv li. Li ka viv yon bagay ki pi mal.